Bonswa, bonswa mes amours, kòman nou ye? Mwen kontan pou mwen ankò yn fwa avèk nou maten an, ou menm kap gadem pou la premyè fwa, se Miss paw Bibine Chipiro. Okontrè mes amours, m te vle di nou sa lòt semèn, mwen pral chanje non, map mete Herbine Chipiro paske Bibine se pseudonym mwen, mwen pral mwen te vle di nou sa davans avan ke m chanje pseudonym nan. E mwen kontan pou mwen lakay nou ankò yn fwa. E map pwofite swete bonne fête à tous les femmes du monde. Bonne fête. Sans vous, mes amours, la vie n'aurait aucun sens. Ou mèt tande moun ap fè tout fè sa yo vle, se nou k bay vi an valè, se nou k bay vi an sans li. Ok, map tou pwofite fè yon ti videyo avè nou jodi an. Ki se jou mondyal fanm nan. Epi, nou pa pral pale egzakteman de fanm, men nou pral pale pito sa k fè yon fanm twonpe yon gason. Oubyen, bon, m pa pral di yon gason, m poko rive nan pati sa k fè yon gason twonpe yon fanm. Men pou kounye a, jodi a, m ap pale sa k koz yon fanm twonpe yon gason. Mes amours. Nou konnen le pli souvan, sa k koz yon fanm twonpe yon gason, se par le fait que gason yo, majorite nan yo, yo pa janm pran le tan pou m pa di le soin pou yo apresye sa k nan men yo a. Dèfwa yon fi ki twonpe w, se pa ke l ta twonpe w non, men se chèche l ap chèche yon bagay ke li pa jwenn lakay ou, ki manke lakay ou. Ou konprann sa m di w lan? Paske si w ap pran pòz se jènjan w ap fè, ou pa gen tan pou madanm ou, w ap fè sa ki bon, kòmsi ou vin twouve ke le fè ke ou bay fi a tout bagay ki egziste, ou ba l kay, ou ba l mezon, ou ba l lajan sèt, men ou pa ba l valè. Ou gen dwa bay madanm ou tout bagay sa yo, bagay materyèl, epoutan ou pa ba l valè. Ou pa konn lè ki enpòtan nan vi l, ou pa konn jou anivèsè l, ou pa konn jou maryaj li, ou pa konnen kòmsi lè dat, kòmsi ki lè ou ka fè l yon demand, lè m di yon demand lan kòmsi pou di jodi a cheri, m deside mennen w nan yon ti restoran, jodi a cheri, m deside n al pase yon joune bò lanmè, ou di mwens ou di jodi a cheri, nou deside ale nan yon vwayaj, menm si se nou de, nou de a sèlman. Ou konprann? San timoun yo. Dèfwa nou menm tou koup yo, nou bezwen enjoy nou tou. Ou konprann sa m ap di w lan? Nou kite timoun yo avèk gran paran yo, si nou genyen, oubyen yon moun responsab, epi nou di, bon, cheri, nou deside al pran 2 jou, 3 jou pou nou rilaks nou pèsonèlman. Sa pa di pa le fè ke nou marye, nou nan kay la, youn pa ka kreye yon okazyon pou yon lòt. Ou pa konprann sa m di nou an. Sa vle di, mes amours, le fè ke fi a fè tenten sou nou, se pa ke l ta fè tenten sou nou, men nou menm, nou pa annik pran men l, nou mete l nan aksyon an, men nou pouse l a fè aksyon an. Se sa, sa vle di, aksyon ki fèt la, li, se nou menm ki menm trase chemen an, ki mete l sou chemen an, ki fè l fè. Nou konprann sa m vle di nou an? Le pli souvan, se sa k fè pawòl la di, l'homme est né bon, c'est la société qui le corrompt. Le pli souvan, nou menm, n ap jije moun nan li mal, n ap di moun nan li pa konn devwa l, n ap di moun nan li fè yon seri de bagay, men san pou otan ke nou manke konble vid li. La nature a horreur du vide. Enben, si la nature a horreur du vide, n ap kreye vid nan kay, nan kè moun nan. Ou konn sa k pase? Le tan ke li jwenn yon moun k ap konble vid pa l la, plas ou prèske pa la ankò. Paske si l gade, ou wè moun ki bezwen pran madanm ou an, oubyen moun ki bezwen pran mari w la, ou konn sa l fè? Li fè bagay ou menm ou pa gen tan pou fè pou madanm ou. Li fè bagay ke ou menm ou pa, kòmsi m ta di w, ou pa gen tan pou fè pou fi an, ou dimwens ou pa kreye okazyon pou fi a, ou pa gen tan pou ancheri fi a. Li vin avèk de bagay, sa fè lè fi a wè yon gason fè yon bagay pou li, li twouve sa tèlman ekstraòdinè, li fè waw, se yon mari konsa m te swete genyen. Ou pa konprann? Epi sa w tande a, ti pa ti pa li ale. Ou tande li kòmanse ap pran randevou sou ou, li soti a nèg la. Men ou pa pral jije pou al di fi a pa bon. Fi a e pa pwoblèm ke, e pa ke l pa bon. Se ou menm ki pa ka jere l. Ou konprann? Se ou menm ki pa konn kòman pou jere li, pou evite ke l pran yon lòt nèg sou ou. Le pli souvan nou toujou di fanm bèlen, fanm bouzen. Pa gen fanm ki bouzen vre, pa gen fanm ki pèlen vre. Si yon fi fè yon bagay, se yon bagay ki manke, l ap chache l nan ka yon lòt moun. Ou pa wè le pli souvan fi yo toujou di ki pa bon, kou l rive sou moun pa l la li kanpe, sa k fè sa? Paske fi an se a la rechèch li ye. Ou konprann sa m di w? L ap chèche, une fwa ke li rive sou sa k bon, li kanpe. Men si w pa vle madanm nan twonpe w, Men gen bagay tou ou menm fò w konn devwa w antanke mari moun nan. W ap gade wè gason an, li toujou wè li pa gen tan, se jènjan li ye, ou konprann, depi l vini l abiye l, li sòti, fi a menm ret nan kay la, l ap pran swen timoun, fè kòd tete l long. Non, pa gen sa ditou. Si w renmen moun nan, ou sipoze ankadre l, ok. Se pou w ba l menm valè a, se pou, si l bèl, li bèl nan zye w. Si w bezwen, si w ap, pandansetan w kite l nan kay la, w ap chache yon lòt fi. Ou pa konprann? Kòmsi w ap chache yon lòt fi ki pral ba w plis gou pase l oubyen ki pral plis, non! Pa gen sa ditou mes amours. Li pa oblije konsa. Se ou menm ki pou fè madanm ou bèl. Lè fini tou fò gen respè pou madanm ou, fò pa trete madanm ou tankou tòchon pye w. Fò pa gade madanm ou tankou timoun ki ret avè w, tankou ti restavèk. Gen gason ki tèlman pa bay fi valè, yo pa gade fi a pou anyen. Yo pa, yo gade l, yo trete l tankou restavèk, yo trete l tankou timoun ki ret avè yo. Enben fi a menm, ann serye, se fi, fanm li ye, li ka rive yon moman li santi l fatige. Ou konprann? L ap santi l fatige, li pral chèche yon lòt moun. Yon lòt moun ki konn. Bon, si w renmen madanm ou, ou pa vle pèdi l, gon jan pou jere l cheri. Se ti konsèy sa a zanmi w te pote pou ou. M ap ankouraje nou, aprann apresye sa nou gen nan men nou. Ou konprann? Mwen di nou deja, pa gen fi ki pa bon vre. Le pli souvan se nou menm ki kreye vid bay madanm nou. Ann aprann kreye tan pou madanm nou. Ok, ann aprann ankadre yo, ann sèvi avè yo, ann pran swen yo. Paske si se pa t yo menm, fi a se yon bèt, se yon, m p ap di yon bèt, se yon nasyon ki vrèman fèb e ki sansib. Li pa ka soufri. Yn fwa ke fi a ap soufri, ou wè menm vizaj li montre sa. Ou pa wè lè fi a kontan, lè ou fè kè l kontan, vizaj li rejwi paske l gon mari ki renmen l, k ap ancheri l. Men si w pa konn valè l, ou pa ancheri l. Ann serye. Se nòmal l ap pral chache yon lòt moun pou l konble ke vid ou kreye lakay li a. Ok mes amours. M p ap rete long, se te ti konsèy sa zanmi w Bibine te pote pou ou. Ou menm ki poko abòne, kisa n ap tann? Nou pa ankouraje m nan sa m ap fè a mes amours, fòk nou abòne cheri m yo. Paske mwen pa vle kanpe, mwen vle ede nou, mwen vle ale vers l'avant avèk nou, men nou menm tou fòk nou ede m avanse. Ok mes amours, fò se pou m fè live sou YouTube, fòk omwen mwen gen at least 1000 subscribers. E nou menm tou cheri m yo, avèk èd nou m ap rive. Mwen konte sou nou, mwen renmen nou anpil. Ok, mwen renmen nou anpil. Pataje videyo ak ti zanmi w e w ap jwenn yon pawòl kanmenm. Pa gen pèsòn ki fin konnen, ou pa janm fin konnen nan lavi. Pataje yo avèk zanmi w, yon fanmi w, epi abòne, abòne, abòne cheri m yo, abòne. Ok, mwen renmen nou anpil. Love you girl, love you guys. Bye. Bonne journée mes amours. Ke Bondye beni nou. M avè nou. One love. Peter Pan, that's what they call me. I promise that.